Bon, jodi a doktè a resevwa yon apèl. Poukisa? Kòm tout moun konnen se son doktè m ye. E jodi a m resevwa yon apèl kote youn nan chèf gang yo rele m. Gang nou wè ki boule yo, gang nou wè ki boule ki t ap rele anmwe ke y ap mouri an. Ebyen gen youn nan chèf gang yo ki rele m. M pa ka di w si se Izo, m pa ka di w si se Bougòy, m pa ka di w si se Ti Lapli, m pa ka di w kiyès ladan yo. Men se yon antèt ki rele m. Ou te mèt pale. Li kontakte m, rezon paske bandi yo boule, bandi yo pa ka al lopital paske ou konnen ki zak nèg yo t ap fè. Nèg yo pa ka al lopital e nèg yo pa ka jwenn yon doktè ki pou vin ba yo swen. Malgre yo ofri doktè yo pil lajan, doktè yo pè ale paske menm mwen menm osi nèg yo rele m la, nèg yo ofri m 50 mil dola. Anpi? Nèg yo ofri m 50 mil dola e nèg yo di m y ap peye tikè pou mwen ale retou. Rezon ki fè mwen pa prale. Paske nèg yo ap fè peyi a mal, nèg yo ap touye ti malere, kidnape ti malerèz yo. Hein? Kounye a nèg yo ofri m 50 mil dola e nèg yo di m y ap peye tikè a pou mwen ale retou. M pa dakò. M te gen dwa ale, e kòb la se yon bèl kòb li ye. Men imajine w m te gen dwa ale nèg yo pa kite m tounen. Se gwo deklarasyon w fè la wi. M te gen dwa ale pou m al bay swen, pou m al bay lavi vre. Nèg yo pa kite m tounen non frè m. M fin bay swen nèg yo kidnape m. Kòb sa yo di y ap peye, kòb sa yo di y ap peye m nan. Yo kidnape m, yo rele fanmi m, kòb sa ke yo t ap peye m nan, yo fè fanmi m peye plis ke 50 mil dola pou m lage. Enben, la Bondye ap padone m. Se vre m se yon doktè m la pou m bay swen men n ap padone m mesye. Malgre nèg yo ofri m 50 mil dola e m di m p ap ka ale paske imajine w vi m enpòtan. M ase jèn pou m travay pou m fè lajan. Se vre kòb la se yon kòb kach li ye. Men imajine w m te gen dwa ale nèg yo pa kite m tounen. M pè. M pè pou m ta ale la fòk m te ka mete zonbi sou mwen. Fòk m te ka mete dyab sou mwen. Ou konprann? Paske nèg yo te gen dwa pa kite m tounen. M te gen dwa fin bay swen, fin bay lavi. Nèg yo pa kite m tounen non. Nou wè jodi a la m pa twò veye paske m ap 3 sekirite la. Ibo. Enhen. M ap 3 sekirite la k ap, yeah, k ap veye m. Paske ou konnen yon doktè tankou m pa travay nenpòt kote. M ap travay nan pi gwo lopital ki genyen nan vil la la. Pou moun ki konnen m yo, yo konnen sa m ap di a la se yon verite. Nan pi gwo lopital ki genyen nan vil la la, se la m ye. E m p ap ban nou manti nan lopital la la, m p ap di l fò non, m se sèl doktè k ap antre plis kòb. Rezon, paske m plis pwofesyonèl. Paske travay m ap fè a la otanke yon Ayisyen pa gon Brezilyen ki ka fè l. Ou pa konprann non. E rezon w ap wè, w ap wè tout doktè la, w ap wè nan sal yo, yo gen yon sèl sekirite, w ap wè nan sal mwen la m ap 3 sekirite. Nou menm, nou tande sa l di a. Sa vle di m se nèg ki pi pwoteje anndan. Mezanmi, chèf ki rele m nan, m pa konn kiyès ou ye, w ap padone m cheri. E m swete ke lè m vin Ayiti, si w ta kwaze avè m, ou ban m chans mwen paske rezon mwen pè, mwen pè paske m pa vle ale pou nou pa kite m tounen paske fanmi m sansib pou mwen anpil. E pil madanm mwen yo sansib pou mwen tou. Konbyen madanm m gen nan moman la? M gen 5 madanm, ok. Imajine w, si m ale m pa tounen, lage manman m nan pwoblèm, lage tout fanmi m nan pwoblèm, lage tout madanm mwen yo nan pwoblèm, alò, dezole. Se sa fè ri, men se vrèman malere.